Bonswa tout moun, mesaj sa se pou pèp ayisyen an e pou gouvènman an tou k ap tande mesaj sa. Nan minit sa, m panse ke li enpòtan, ankò yon fwa, pou nou raple ke moun ki kapab tande mesaj sa, kote ke Ayiti jounen jodi a ap divilge sètèn enfòmasyon, ok, pou l fè konprann ke peyi a ap fonksyone trè byen, san okenn pwoblèm, e tout moun ka sikile libreman san pwoblèm. Ok, se byen. Men youn nan bagay ki enpòtan ke n ap sinyale moun yo, se kisa? Fòk nou evite fè jan de bagay sa yo ki pa bon. Pa egzanp, si nou konnen ke peyi a gen de pwoblèm ekonomik grav k ap travèse l, fòk nou dakò ke si bagay yo poko chanje, pa fè moun santi ke bagay yo chanje, pandansetan nou still nan pwoblèm nan, pandansetan nou still nan pa ka manje a, pandansetan nou still gen tout kalte pwoblèm swen de sante, bezwen primè yo, de jou an jou ap ogmante, ke nou tout konnen jounen jodi a li trè difisil pou moun manje an Ayiti kounye a, ok. Men sepandan kisa k pase? Gouvènman ayisyen an fè konprann ke ap bay anpil espwa nan peyi a. Espwa pa fè viv ankò, ok, se des actions concrètes pou moun yo poze pou pèmèt ke pou moutre efektivman moun ki te grangou yo, ki te bezwen manje a, yo jwenn manje jounen jodi a, moun ki te bezwen al lopital yo, yo jwenn lopital, moun ki te bezwen travay, jwenn travay, moun ki te bezwen, pa egzanp, fè de bagay pozitif nan peyi a, yo gen posiblite pou yo fè l, pou yo sikile. Ok, gen de bagay ki enpòtan pou nou teni kont de yo jounen jodi a. Men Etazini pran yon desizyon pou l renouvle tps pou konpatriyòt ayisyen yo pou 6 mwa. Gen de gran aks, pou m pa di de gran pwen, ke gouvènman ameriken an chita sou li pou l di ke Ayiti jounen jodi a pa gen pwoblèm. Kiyès ladan yo? Premye pwen an, se paske nou te gen yon ansanm de dirijan ayisyen ki t ap fè lòbiyin, ki t ap di ke Minustah pa gen plas li Ayiti, paske Ayiti stab, tout bagay yo ap mache Ayiti, fòk Minustah ale. Sa di otomatikman Minustah ale, sa di Ayiti kòmanse pran relans li, li pa ka depann de yon gouvènman etranje, ok, fòk Minustah ale. Dezyèmman, yo pran desizyon pou palè a konstwi. Sa di si palè a konstwi, sa di Ayiti gen ase mwayen pou l ba pitit li manje, paske m panse yon peyi jounen jodi a k pa ka ba pitit li manje, k pa ka ba pèp li manje, m pa kwè se palè k ta dwe konstwi. M panse se youn nan bagay ke Martelly te di, fòk yo retire pèp la anba tant lan avan ke yo al konstwi palè a. Ki enpòtan sèt, mwen dakò, men sepandan fòk moun yo ka manje. Èske w wè sa m di w? Fòk moun yo, si yo bezwen swen lopital, fòk yo ka jwenn li avan palè a rekonstwi. M pa panse kòmsi se palè a k pi ijan, pandansetan moun yo grangou, yo pa ka jwenn manje. Ok, sa di Etazini li apiye sou 2 pwen sa a pou l di w ke Ayiti finalman ap relanse ekonomikman, yo pa gen twòp pwoblèm, yo ka resevwa moun yo. Pandansetan ofon, pa gen sa vre, nou konnen klè ke sa Ayiti ap travèse jounen jodi a, li pa ka resevwa lòt moun vin nan men l. Paske si nou gen tout moun sa yo nan peyi a, nou pa ka ba yo manje, nou pa ka aranje nou pou yo fonksyone jan pou nou fonksyone, kounye a ou pral pran 58 mil mete sou li, la m panse se yon pwoblèm. Ok, sa di, bagay ki enpòtan ke m vle lanse jounen jodi a, se fè kisa? Gouvènman an, ou pa kab ap itilize Facebook pou ap bay enfòmasyon non gouvènman ou leta pa ka jere sou Facebook, mesye. Ok, sa di gen de bagay konkrè, si nou pa si ke yo reyalize, yo palpab, yo fèt, pa di y ap fèt. Paske lè nou bay yo nan entènasyonal la, entènasyonal la li menm li pran l pou vrè ke bagay y ap mache an Ayiti, pandansetan se pa vre. Ok, ofon pa gen anyen k serye k fèt sou tèren an pou moun wè l. Prefere nou kite rezilta, fè de bagay ki pozitif sèt, men pèmèt ke rezilta a pale. Èske w konprann? Endis ekonomik yo prè pou yo pale nan jan de bagay sa yo. Pa kite kòmsi, ok, se nou menm k ap di de bagay k ap fèt pandansetan pa gen anyen k fèt de konkrè pou moun yo vre. Èske w konprann? Moun yo still nan pwoblèm nan, paske entènasyonal la se vre fòk nou vann yon trè bòn imaj de peyi a, m dakò, men sepandan fòk nou bay yon imaj ki reyèl. Èske w konprann? Non sèlman w di l li bon, men si y al nan fè a, nan reyalite a, sou tèren an, se pou yo wè sa w te di a l fèt vre. Sa di lè n ap di bagay yo, ok, epi bagay yo pa reyèl, yo pa reyalize, lè sa a l se yon pwoblèm. M panse ke li enpòtan jounen jodi a, men menm m toujou di, m pa pral kritike yon bagay ke m wè k pa bon pou m pa gen youn pou m pwopoze. Sa m ap pwopoze jounen jodi a, m panse ke li enpòtan pou Leta pran nòt, ok, e tout Ayisyen k ap koute videyo sa a pou yo pran nòt. Li t ap enpòtan, olye ke chak Ayisyen gen yon konplent, y ap moute sou Facebook, y ap di l, e lè yo di l se imaj peyi a, m panse ke y ap vann mal, ok, li t ap enpòtan ke Leta li menm li kreye yon sit. Sit avèk sit sa, ou ka pran de pwopozisyon ladan l. Èske w wè sa m di w? Kèlkeswa Ayisyen ki gen yon sijesyon, li ka al bay li sou sit sa, olye l al vann li sou Facebook, pou kèlkeswa lòt moun nan mond sa ap wè eta peyi nou, ap wè nan ki sitiyasyon peyi nou ye. But m panse ke se atravè jan de ti videyo sa yo ke menm mwen ka voye mesaj la pou moun ki vle tande, tande l. Si nou vle, nou ka mete l an pratik pou pèmèt ke nou avanse. Fòk Leta gen yon sit kote chak grenn Ayisyen ap konn sit sa, si w gen yon pwopozisyon pou fè, Leta ak an plas sa pou fè l. Ok, men menm se pwopozisyon m, pase m make sure a chak ti videyo ke m poste nan sistèm nan, fòk mwen gen yon pwopozisyon a yon pwoblèm ke m reflechi ladan l. Pwopozisyon m, se pèmèt ke Leta gen yon sit li refere chak grenn Ayisyen ki gen yon sijesyon, ki gen yon bagay ki fè yo mal, ki gen yon bagay yo wè k pap mache, yo ka moute sou sit la yo di l, e y ap make sure ke Leta li menm ap gen, ap wè mesaj sa, ap konprann li, ap pran mezi ki adekwat pou sa. Men pran kèlkeswa sa k ap pase de mal, mete l sou Facebook nan peyi a, m panse se anpire peyi a, anfondre l de jou an jou nan sa ke l ye a, paske lè sa ou vann yon movèz imaj. Ok? E se te mesaj sa ke m te genyen, m espere ke nou pran li a la lèt pou pèmèt ke kondisyon bagay yo chanje, pou pèmèt ke bagay yo fèt yon lòt fason. Ok? Mèsi tout moun. Non pa m ankò yon fwa, se te Frantz Benoît ke nou tout konnen.